Mwen vle pèp ayisyen m yo, moun Jeremi m yo, moun kay mwen yo, moun Ti Twou de Nip mwen yo, pou yo mete tèt yo an plas pou aprè tranbleman de tè sa a, pou yo pa pran menm jan avèk 2010, lè tout moun tèt cho lage responsabilite peyi a lan men fo politisyen, ONG epi entènasyonal la. Nou fin pèdi, nou pa ka reprann sa nou pèdi yo. Nou pa ka reveye moun ki mouri yo. Nou fin, byen yo fin kraze, l ap pran yon ti tan pou nou rekonstwi yo. Se poutèt sa fòk nou mete tèt nou an plas pou nou konnen kisa nou vle, ki kote nou vle ale e kisa nou vle pou fiti nou, pou peyi an. Paske gen anpil moun nan moman sa ki pral eseye pran avantaj de nou, ki pral vin fè nou wè, ba nou, vann nou rèv, epi lè nou reveye nou wè ke se lan dòmi nou te ye. Gen anpil nan yo ki pral pran avantaj de nou menm, ki pral pran pòz y ap soufri avèk nou, epi se kapital politik yo y ap vin regle, se kòb y ap vin fè sou do nou, se piye y ap vin piye ti resous swadizan ki ta ka disponib pou ede nou. Pa bliye sa nou te pran anba Kwa Wouj ki resevwa dè milyon. E estatistik montre ke lè peyi etranje di pa egzanp li bay 100 milyon dola, 85 milyon dola tounen lakay yo. Poukisa? Paske yo voye moun lakay yo, moun lakay yo ki an retrèt, ou ki p ap travay, ou ki an repo, yo voye yo dèyè a. Yo voye yo an Ayiti al travay. E sou menm 100 milyon dola, pa egzanp, yo di yo bay lan, se lan kòb sa yo foure men yo pran, yo peye moun sa yo. Se lan menm kòb sa yo foure men, yo lwe bèl kay pou moun sa yo. Se lan menm kòb sa yo foure men pou yo achte bèl machin pou moun sa yo. Lè w wè moun sa yo bò plaj avèk pil bann jenn ti gason, jenn ti medam nou yo, se menm kòb swadizan di yo ba nou kòm èd yo ke yo itilize. Epi yo di yo te ba nou èd. Pandan ke menm kòb sa ke yo di yo ba nou, dizon ke yo di yo ba nou 1000 dola. So, mete lan tèt ou, 8500, 1000 dola, 8500 dola ladan, 850 dola ladan l, retounen lakay yo. E ti rès la, politisyen lakay, gwo aloufa lakay, pran pi fò ladan l. E ti pousantaj k al jwenn moun ki lan bezwen yo, tèlman piti, nou vin pa wè kisa yo fè. Nou sonje kisa Kwa Wouj fè pou nou. Kat poto 2 pa 4, kèlke fèy tòl ak kèlke plywood, li di li konstwi kay pou pèp ayisyen an. Achte kamyon dlo, al bay moun nan zòn nan prèske chak maten oubyen chak lè gen disponib, epi yo di yo bay moun yo sous dlo. Yo mache toufounen seksyèlman jenn moun nou yo, epi yo di y ap fè sosyal. So pèp ayisyen reveye nou, wi nou fin pran kou, men nou konnen nou fò. N ap leve tèt nou anlè. Pa bliye gen anpil politisyen ki pral pran lajan dyab, ki pral pran lajan oligak ke yo di yo pa renmen yo. Yo pral pran lajan nan men yon seri de moun pou yo swadizan di vin fè èd ba nou, epi apre sa pou yo pije nou, pou yo toupizi nou, pou yo pran ji nou, pou y al regle zafè pa yo. Pèp ayisyen, veye anwo, veye anba, paske yo vini sou tout koulè, yo vini sou tout otè, yo vini sou tout plan. Tanto y ap pran pòz se zanmi peyi Dayiti, y ap pran pòz se zanmi moun Jeremi, y ap pran pòz, w ap jwenn menm moun nan sen nou ke nou konnen ki konn abitye ede, ki pral eseye pran avantaj, ki pral eseye fè kapital pa yo, tanto se kapital politik, tanto se kapital ekonomik, kèlkeswa fason yo kapab benefisye, y ap eseye. Pa bliye, jan mwen di nou an, te gen apeprè 500 milyon dola yo te di yo te bay kòm èd an Ayiti. Èske nou menm nou te wè sa èd yo te regle? Nou menm ki te soufri anba goudougoudou, nou te wè sa kote èd yo ale? Se de twa moun ki te jwenn èd yo. Èd yo retounen kay blan ki te swadizan di bay yo a. Si yo di y ap ba nou èd, nou p ap refize yo. Men n ap di yo, ba nou li. a moun ki konpetan, a moun ki gen konpetans. Paske nou gen Ayisyen ki konpetan, ki kapab fè travay la. Poukisa yo bezwen voye blan ba nou pou al pran kòb la voye tounen lakay yo? Le pli souvan se sa yo fè. Lè yo di yo ba w 1000 dola, 850 dola gentan tounen lakay. Lè rete 150 dola, 150 dola al nan pòch gwo piyajè, epi ti pousyè grapday la, yo voye l bay pèp la. So, si yo vle ba nou 1000 dola, mèsi, nou kontan pran 1000 dola a. Men, kite nou deside kòman nou pral jere 1000 dola sa a. Èske w ta renmen yon moun vin lakay ou, li di w konsa ke, bon, m pa vle w manje manje sa li wè w ap kwit lan, men manje m vle w manje? Èske w ta renmen yon moun ki vin lakay ou ki di w, men rad pou mete sou pitit ou, pa gen dwa mete tèl rad sou pitit ou? Enben, se menm jan moun sa yo lè yo vini. Yo pa konn kilti nou. Yo pa konn sa ke w bezwen reyèlman. Yo vini nan tèt yo, yo gentan gen plan pou ou. Yo konn kisa w bezwen, san ke yo pa menm poze w kesyon, kisa w bezwen reyèlman. Kòman yo kapab ede w reyèlman pou yo ede w yon fason ke ou menm ou kontante. Yon fason ke ou menm ou apresye. Se si ke yo p ap ka kontante tout moun. Men omwen, yo itilize l yon fason dirab. Tan ke yo te bay moun yo kamyon dlo, si yo te bay, si yo te fè pwi artezyen, si yo te pase kèlke ba tiyo, fè sous vin jwenn moun yo, moun yo, menm apre 10 an, yo t ap jwenn dlo a. Men lòske moun nan se kamyon dlo a l ba ou, kisa k pase? Kon lajan fini, ou p ap jwenn kamyon dlo ankò. Epi ou tounen lan menm mizè, pou m pa di ou vin tounen pi mal. So, olye moun nan vini, li vin ba nou plat manje, mande pou yo montre nou kòman nou peche pwason an. Olye ke yo vini, yo di y ap ba nou sak diri, di yo montre nou plante diri an. Olye ke yo vini di konsa ke y ap ba nou sadin, di montre nou peche pwason an. Di nou montre, ba nou bato a pou n al peche pwason pou kont nou. Paske nou gen men, nou fò, nou gen fòs, nou gen kouraj, nou jenn. Pèp ayisyen an se yon pèp jenn. Sa vle di ke nou gen fòs travay la. Nou manke akonpanyman. Nou manke yon sipò. Se sa k fè ke nou pa eksele nan sa n ap fè. Men si yo ba nou sipò, nou kapab fè anpil bagay. Ayisyen, pa tande moun k ap vin di y ap ba nou plat manje chak jou. Di yo montre nou kòman pou n al chèche manje a pou nou kwit li pou kont nou. Lè sa, lè moun lan pa la ankò, n ap kapab al chèche kote manje a ye, al plante manje a kote l ye a, al chèche li vin kwit li pou ou. Lè sa w p ap grangou ankò, menm si moun nan la oubyen l pa la. Men lòske moun nan se yon plat manje l vin ba ou, kisa k pase? Kon moun nan pa gen lajan ankò pou l ba w plat manje a, ou retounen grangou pi mal. M konprann ke lè w grangou, ou bezwen yon plat manje. Men di moun nan, ok, ban m ti moso jodi an, men demen m pa ta renmen w ban mwen non, m ta renmen w di m konsa kote m al plante yanm nan, kote m al chèche yanm nan pou kont mwen, kote m al chèche patat la pou kont mwen, kote m al chèche mayi a pou kont mwen. Montre m, montre m fè yo grandi pou ane apre ane apre ane apre ane, pou m kapab toujou jwenn manje pou m manje, pou m pa bezwen rele w ankò. Paske m gen enpresyon lemonn antye gen pitye pou nou, pa le fè ke nou toujou gen pwoblèm. Poukisa? Paske le pli souvan, moun yo pa ede nou de fason dirab. Yo ede nou dans l'immédiat. Ou grangou, m ba w manje jodi a. So, si demen si Dye vle m pa la, ou tounen grangou ankò. Di yo ke wi, mwen grangou. Men m bezwen w montre m kòman pou m manje tout tan. M pa bezwen w ban m manje pou jounen jodi a epi pou demen si Dye vle m grangou ankò. Paske grangou an se yon bagay ki la pèmanan. Chak jou w ap grangou. Chak jou fòk ou manje. E moun nan p ap janm kapab la tout tan pou l ap ba w manje an. So, montre m kòman pou m kreye manje a pou tèt mwen. Montre m kòman pou m pwodui manje a pou tèt mwen. Montre m kòman pou m okipe pitit mwen pou tèt mwen. So, si w pa la ankò, m a di mèsi, ou te montre m kòman pou m kenbe tèt mwen. So, m p ap bezwen rele w la pwochèn fwa m gon pwoblèm ankò. Ayisyen, klere je nou. Pa kite blan, nou pa pè blan. Si blan vle ede w, ke li ede w de fason dirab, soutnab. Yon fason ke 5 an aprè, 10 an aprè, ou kapab siviv, ou kapab fonksyone. Pa kite moun ap vin ba nou plat manje, mamit diri sèlman. Si yo ba nou li, oke, men se pa sa ke nou bezwen. Nou bezwen ke yo montre nou kòman pou nou konstwi. Nou bezwen montre nou kòman pou nou pwodwi pou peyi nou. Nou bezwen yo montre nou kòman pou nou edike tèt nou. Se sa nou bezwen. Wi, Ou ka ban m fèy tòl. Men montre m kòman pou m konstwi pou kay la pa kraze sou tèt mwen ankò si gon lòt goudougoudou. Wi, ou ka ban m yon sak siman, men montre m ki konsistans siman e sab pou m mete pou goudougoudou a pa touye m ankò. Wi, ou anvi ban m yon blòk, men montre m kòman pou m konstwi blòk la, pou m fabrike blòk la, pou m mete yo ansanm, pou m kapab fè yon bagay ki stab pou pwoteje lavi m, lavi fanmi m pi devan. Se sa ke m vle di. M pa di nou pa asepte èd non. Mwen di nou, fè yo montre nou kòman pou nou viv 5 an, 10 an apre. Paske le pli souvan se pwoblèm sa nou genyen, nou manje pou yon jou, nou pa panse a demen. M ta renmen nou panse a 1 an, 2 an apre sa, 2 zan apre sa, 5 an apre sa, 10 an apre sa. Kisa nou vle reyèlman? Èske nou vle yon moun vin ba nou yon kamyon dlo jodi an? Oubyen nou bezwen yon moun vin ba nou petèt yon pui artezyen? Oubyen nou bezwen yon moun vin kreye yon sous, fè dlo pase lan tiyo vin jwenn nou lakay nou? Èske w bezwen yon moun ki vini avèk yon gwo lantèn epi li ba w limyè jodi an? Oubyen w bezwen yon moun ki kreye sous kouran an pou ou kote ke ou kapab fonksyone tankou lemonn antye avèk yon kouran ki nòmal. Se pa yon ti kouran jodi a w genyen l epi demen si Dye oubyen kon mete yon frijidè sou li, li sote frijidè a non. Se pa yon kouran kon di moun yo ou wè l jodi a epi lan 5 minit li ale non. Epi kon yo bay li ankò nou kontan nou di yo bay li! Pèp ayisyen, reveye nou. Lè m di reveye nou an, se pou nou kapab kanpe pou nou di, mwen grangou m pa saf. Mwen grangou, men m bezwen manje a pou tout tan, m pa bezwen manje a pou yon sèl jou, pou yon sèl mwa. Paske si nou dakò ke yo vin ba nou mamit diri, si nou dakò yo vin ba nou galon lwil, si nou dakò yo vin ba nou kamyon dlo, Apre 1 mwa, apre 2 mwa, tout ONG sa yo prale, epi n ap tounen pi mal ke jan nou ye a. Moun Jeremi, m konnen lè Mafyou te gon prezidan ki t al pran lajan nan men oligak yo, ki te vote bagay ba nou lan Jeremi. E nou vote prezidan sa pi mal ke zòn kote li fèt lan. Ok, sa fèt li fin fèt deja, nou pa ka chanje sa. Men m vle nou vin pi entèlijan. Vin pi entèlijan. Si yo pote l ba nou, mèsi. Men, di ke se pa sa reyèlman n te vle. Pa kòmsi, paske yo pote l ba nou an nou kouri wòch, nou voye wòch dèyè yo di yo ale, non. Non, non, nou pran l epi nou di konsa ke lè w a vin montre nou reyèlman kòman pou nou viv nan 5 an, nan 10 an, lè sa a n ap vote pou ou. Men nou, mèsi bokou pou manje a, men thank you, babay. Ou pran manje a epi w di l babay. Epi l ap konprann la pwochèn fwa. Wi, l ap vini a manje a, men l ap vini avèk dè agwonòm. L ap vini avèk dè teknisyen ki pou montre nou kòman pou nou viv, kòman pou nou fonksyone, kòman pou nou prepare avni nou. Paske nou tou, nou ap fonksyone tankou ponpye. Chak kou gon pwoblèm nou rele anmwe, epi yo vini, yo vin etenn dife a pou nou. Se konsa n ap fonksyone, li pa bon. Yon peyi pa ka fonksyone konsa. Fòk nou gen de plan. Fòk nou kapab gen vizyon pou 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 50 an aprè. Paske nou tout la, nou gen pou nou ale. Kisa n ap kite pou pitit nou? Kisa n ap kite pou pitit pitit nou? Kisa ki legasi nou? Pou le moman la, mwen menm, kè m fè m mal pou tout jenn timoun k ap fèt kounye yo. Paske nan pwen Ayiti prale la, nou p ap kite anyen pou yo ankò. N ap kite yon tè pou yo ki pa menm gon pye bwa. N ap kite yon kote pou yo, yo p ap menm ka jwenn yon bon ti dlo pou yo bwè. Ayisyen, reveye nou. Reveye nou, konnen kisa nou bezwen. Nou konnen nou se yon pèp fyè. Nou se yon pèp ki fò. Nou se yon pèp ki pa kite moun ranse avèk nou. Nou toujou di ke menm si nou gon sèl kilòt, menm si nou gon sèl rad, men l toujou pwòp sou nou epi nou mache tèt ot devan kèlkeswa moun nan. Alò poukisa pou kounye a la pou n kite mizè, pou n kite pwoblèm, fè nou ap mache tèt bese devan moun, fè nou ap mache fè moun ranse avèk nou. Non. Ayisyen, nou frekan. Nou chèlbè. Nou entèlijan. E nou fò. Nou gen fòs. Nou p ap kite moun ranse avèk nou. Ou vle ede nou? Mèsi. Men, w ap ede nou selon tèm pa nou, selon sa nou bezwen. Pa selon ou menm pou fè, pou ka bat lestomak ou pou di yo m sot ede yo. Pandan ke w konnen reyèlman ou pa sot ede yo. Ou sot ede moun ki sot lakay ou yo. Nou vle fwa sa a, yo vin ede, si y ap vin ede nou, yo vin ede nou selon tèm pa nou. Sinon yo mèt kenbe sa yo genyen an. Paske lè yo swadizan di yo vin ede nou, yo pa vin ede nou vre. Paske li, si yon moun di li ba w 1000 dola epi 850 dola tounen lakay li, lòt 150 dola li, e kon di moun yo, lòt gran manjè pran li. Epi li kite w petèt avèk yon 20 dola oubyen yon 10 dola, yon 10 dola. Epi moun la ap mache di tout moun, li ba w 1000 dola, ou menm w ap vekse. Eseye konprann sa m di a. M mete l an mo senp pou nou, pou tout ti pèp la, kèlkeswa nivo l kapab konprann. Se sa sa sinyifi. Lè w wè pil bann ONG yo, Kwa Wouj, elatriye, di yo vin ede nou avèk 2 milyon. Milyon pa al nan men, pa vin sou tèren an vre. Milyon se salè pil bann blan yo. Se kay bann blan yo. Se machin bann blan yo. Se pèdiyèm bann blan yo l peye. Li pa al jwenn ti pòv la vre. Li pa al jwenn moun ki lan bezwen yo vre. Pèp ayisyen, reveye nou. Pèp ayisyen, m avè nou. M konnen ke m pa gen mwayen pou m fè anpil bagay. Men kèlkeswa sa m kapab fè, m ap fè l pou m ede pèp mwen. M ap fè l pou m ede lakay mwen. M ap fè l pou jiskaske m pa kapab ankò. Pèp ayisyen, ann pa kite lemond antye gen pitye pou nou a chak fwa nou gen pwoblèm. Ann reveye nou. Tranblemanndetè pase tout kote, se pa sèlman ann Ayiti l pase. Men lè l pase lòt kote yo, li pa fè tout dega l fè ann Ayiti yo. Paske konstriksyon yo diferan. Paske sistèm yo an diferan. Paske yo gen ren. Nou menm, konstriksyon nou nil. Nou pa gen okenn kòd ke nou swiv. Nou pa respekte okenn nòm pou anpeche ke gwo beton yo pa tonbe sou moun. Nou konstwi nenpòt kòman. E lè yo di nou piga nou konstwi konsa, nou panse moun nan se rayi nou, li rayi nou. Se avèk rezon sa yo ki fè ke gen nòm pou konstriksyon. Pèp ayisyen, wi nou fè erè, men li pa twò ta, li pa janm twò ta. Ann pran nou, ann repran nou an men. Nou kapab. M kwè nan pèp ayisyen m nan. Nou kapab. Ann sispann fè blan an ri nou. Ann sispann fè etranje ri nou. Ann sispann fè dominiken ri nou. Nou pa ka konpare dominiken, la Repiblik Dominikèn avèk Ayiti kounye a. Pa le fè ke yo depase nou ekonomikman, sou tout plan. Men nou gon bagay ke yo pa genyen. Nou se premye peyi nwa ki pran endepandans nou avèk fòs, kouraj nou. Nou kapab refè l ankò Ayisyen. Ann ale!